Anpil moun la beni pandan semèn nan, anpil moun konesans yo grandi pandan semèn nan, paske gen kèk bagay yo pa t konprann li nan fason sa a, yo vin konprann li. Gen anpil moun tou nan mitan nou te konn ap adore dyab san yo pa t konnen. E kisa ki pase? Apati de semèn nan, yo vin konprann, a, se baka m t ap adore wi. Kounye a la, yo fè on vòl de fas, yo vin chanje sistèm de vi yo, y ap adore Bondye. Aplodi Senyè a pou sa, paske se deja on viktwa, se deja on reyisit. Ann nou di mèsi Senyè. M ap envite w li ansanm avèk mwen nan Jòb. Jòb, e m ap di w sa aswè a tèm ke nou genyen an pou nou ale nan kèlke minit, se pa gaspiye tan w ni lajounen ni nan nwit. Bondye beni w aswè a. Ki tèm mwen di w genyen la a? Pa gaspiye tan w ni lajounen ni nan nwit. Di moun bò kote w la pawòl sa a. Pa gaspiye tan w ni lajounen ni nan nwit. Di mèsi Senyè. Louwe Letènèl. Se enpòtan aswè a pou n kapab wè kòman yon moun kapab gaspiye tan l lajounen, kòman yon moun kapab gaspiye tan li lannwit. Jòb chapit 33, e vèsè 15 a kontinye, nou ka rive nan vèsè 25. Pandan ke w ap chèche, ban m kòmanse pa li pou ou. M ap li nan yon Bib kreyòl paske m pa gen ase de tan pou m bay ou twòp detay, paske lè a fini la. Men sa l di, apati de vèsè 13. Li di m ke, Bondye beni w. Poukisa w ap chache Bondye kont konsa? Se paske l pa reponn lè w ap plenyen nan pye l? Bondye pale divès jan, men pèsonn pa okipe sa l ap di. Tande sa, lè moun kouche nan kabann yo, lè yo fon nan dòmi lannuit, Bondye pale ak yo nan rèv. Bondye pale ak yo nan vizyon. Li fè yo konnen sa l gen pou l di yo. Li ba yo avètisman pou yo mache sou pinga yo. Li vle pou yo kite move chemen y ap suiv la, pou yo pa kite lògèy vire tèt yo. Konsa, yo pap mouri, y a sove lavi yo. Bondye avèti tout Bondye avèti moun tou lè li voye maladi sou yo. Alelouya! Bondye avèti moun tou lè l voye maladi sou yo. Li ba yo doulè nan tout kò yo. Li ba yo degoutans manje. Yo pèdi anvi manje menm lò manje a gou. Y ap depafini, tout moun wè jan y ap vin mèg. Tout zo nan kò yo griyen. Sa ki rete pou yo mouri a, pou y al nan peyi san chapo a, li pa anyen. Lè sa a, on zanj Bondye ka vin bò kote l. Youn nan milyon 20 zanj Bondye yo ki la pou fè moun sonje devwa yo. Zanj lan va gen pitye pou li, l a di Bondye, Tanpri, pa kite l mouri, m ap peye pou sove lavi li. Aplodi Senyè a, alelouya. Glwa a Jezi, glwa a Jezi, glwa a Jezi. Bondye beni w aswè a. Pa gaspiye tan w, ni lajounen, ni nannuit. Sa se yon tèm karantèn li ye. Pa gaspiye tan w, ni lajounen, ni nannuit. Nannuit gen zafè pa l ke l regle, lajounen gen zafè pa l ke l regle. Pafwa, nou gaspiye ni lajounen, nou gaspiye ni nannuit. Alelouya! Lapawòl di m la a, Jòb kanpe l fè yon deklarasyon, li di konsa ke nan milyon 20, nan langaj kreyòl la, lè yo pale w de milyon 20, se yon nonb enkontab. Nan milyon 20 zan ke Bondye genyen pou fè moun sonje devwa yo, pou fè moun sonje pwomès yo, pou fè moun sonje sa yo te pwopoze, Senyè a ka mete youn a la dispozisyon de ou menm pou fè w sonje randevou avèk Bondye. Kite m montre w yon bagay. Li di konsa, Poukisa w ap chache Bondye kont konsa? Konbyen nan nou k ap chache Bondye kont, petèt nou pa menm teni kont de sa? Nou chache Bondye kont sou tout fòm. Ou bezwen yon travay, w ale pran jenou, w ap priye. Ou priye, ou priye, ou priye, ou priye, ou priye. Senyè a vini nan yon vizyon, li voye pale avè w. Ou pa konprann. Ou ale nan montay. Ou priye, ou priye, ou priye, ou priye pou menm bagay la ke Bondye gentan reponn ou. Lè w sot nan montay la, li vin kote w ankò nan yon vizyon, li voye pale avè w. Ou pa konprann pi rèd. Tèlman w pa konprann, genyen denominasyon ki di kareman rèv, vizyon sa yo pa egziste. Yo pa kwè nan rèv, yo pa kwè nan vizyon, yo pa kwè nan sonj. Labib di la, tande byen wi, Bondye pale avèk moun kòman? Divès jan. Se pa nan rèv sèlman non, li pale avèk moun divès jan. Ou gen dwa ap mache la a, epi w tande yon bagay soufle dèyè zòrèy ou, ki di w wi osinon non. Ou gen dwa pral fè tèl wout, lènmi an kanpe w pa konnen. Epi Senyè a, li soufle nan zòrèy pou l di w, retounen! M sonje mwen genyen manman m osinon bopè mwen ki te montre m yon bagay. Yo di m konsa, si w ap mache, ou tande yon bagay rele w dèyè, pa vire. Bondye beni nou wi legliz. Moun legliz yo ye wi men lespri yo toujou nan mond lan. Si w tande yo rele w, pa vire. Pandansetan, Labib di m la, Bondye pale divès jan. Ou konnen kiyès moun ki toujou genyen yon pwoblèm, ki gen dout nan kè l? Se moun ki pa dwat la wi. Bondye beni w aswè a. Lè w pa dwat, si w ap mache w tande yo rele w, pa vire gade. Ou dwe monchè. Ou pa dwat a Bondye. Men imajine w, si m se yon sèvitè Bondye, m se sèvant Bondye, Bondye ka gen yon bagay ke l bezwen kominike m an dirèk. Sa l ap kominike m nan, li te ka kominike m li nan dòmi, men m pa nan dòmi. Li te ka voye yon moun vin di m sa, men kote m ye a la, m pa gen moun. Gen yon degre m kapab ye nan yon pwoblèm, se Seyè a menm ki pral fè m tande vwa l k ap di wi osinon non, k ap di Laurent retounen, Laurent avanse. Èske legliz avèk m aswè a? Manman m di m, si w tande vwa a dou sa, pa vire gade. Bondye beni w aswè a. Petèt ou ka konnen l konsa tou, lè w wè l konsa nan yon zòn, li souvan nan tout peyi a konsa. Si w vire gade, y ap manje w. Men atansyon, moun ki kache anba zèl Bondye, se sa Labib sot di m la nan lèkti an, li pwoteje ni lajounen an, ni nannuit lan. Èske legliz avèk m aswè a? Labib di m konsa, moun ki chache, vandredi swa nou te la a avèk sis, avèk tèm sa, nou te wè 4 bagay. 4 bagay ke nou te wè a, 2 pou lajounen, 2 pou nannuit. Labib pale tou de 4 de pwoblèm, de esklavaj, de difikilte ke w kapab resevwa, swa lajounen osinon nannuit. Men toujou prepare on benediksyon, on solisyon pou kèlkeswa pwoblèm nan, ke lajounen, ke lannuit. Gen pafwa, mwen menm avè w ki se kretyen, nou bay lajounen valè, men nou pa bay nannuit valè. Labib ansenye nou la ke nannuit la, li gen valè li. Leswa, moun yo souvan fwa, yo gade televizyon, yo petèt, aprè legliz, yo pase nan yon moman blag, etsetera, tout vye blag, tout vye betiz. Aprè sa, kisa l pral fè? Li pral dòmi. Ou panse ou ka fè yon, ou panse Senyè a ka vin pale avè w pandan w fin gade vye fim sa a? Non. Èske legliz avèk mwen aswè a? Ou panse pandan w fin livre lespri w nan vye tenten sa a la a, w al dòmi, gen yon Bondye k ap vin pale avè w? Satan ledyab se yon kopis ke l ye, li kopye tout sa ki bon kay Bondye yo. Gen kèk moman ou nan dòmi, gen yon vizyon ou fè, kareman se dyab la k pale. Èske w avèk mwen? E kite m di w sa, Sa ou trete, sou sa lespri ou ye plis pandan lajounen, se sou li ou fè rèv nan aswè. Èske legliz la avèk mwen? Mwen vle di w konsa ke rèv la li nòmal, vizyon an li nòmal, dòmi leve oubyen dòmi reve yon bagay li nòmal. Men lè w dòmi gen de moun ki ka pale avè w. Gen de moun ki ka voye pale avè w. Si w dòmi, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut, si w dòmi sous l'abri du Très-Haut, le ciel ap voye pale avè w. Men si w dòmi sous l'abri du Très-Bas, Satan le dyab ap voye pale avè w. E ki pwoblèm ke w pral gen kounye a? Fè diferans ant vwa yo. Pa genyen 3 vwa, genyen 2. Wout ki mennen w tou dwat mennen bay Bondye, wout ki mennen w tou dwat mennen bay Satan Ledyab. Jòb di, lè moun kouche, vèsè 15, nan kabann yo, lè yo fonn nan dòmi lannuit, Tande wi l tou di l paske moun gen moun ki dòmi lajounen men l tou di w la dòmi lannwit kisa k pase Bondye pale ak yo kòman nan rèv nan vizyon m sonje lè m t ap vin bò isi a kite m di w sa selon sa vizyon ban nou nou poko nan lokal pa nou an non ou konn sa pa vre selon sa vizyon ban nou. Lè n ap sot nan 41 an, nou jwenn pou n sòti. Nou wè nou p ap desann, n ap vire. Men nou poko konn kote n prale. E nou te wè nan 40 lwen anpil pou nou. Nou te di si n ap pran lokal, nou p ap depase Òdegay Gasè. Epi Senyè a di se la lokal la ye. Men an verite, nou poko rive. Poukisa nou poko rive? Plis nan vizyon ki fèt yo, men sa n te wè. Nou pral yon kote, kote n rive a, se tankou yon ti kay kraze ke l ye, se tankou yon, kòman m te kapab di sa, yon bagay abandone. Se nou k pral bati l. Èske w avèk mwen aswè a legliz? Enben, si w wè w nan yon bèl lokal aswè a, ou mèt atann ke ou gen pou sòti nan bèl lokal sa a pou w ale nan yon mazi. Èske w avèk mwen aswè a legliz? Men mazi sa ou pral ladann nan, l ap sifi pou gen legliz, pou gen lekòl, pou gen tout sa k ap nesesè pou lèv Bondye a. E se ou k pral konstwi. Bòs yo la deja. Bondye beni w aswè a. Nèg ki konn monte blòk yo, yo la deja. Chak ou wè legliz la ap grandi, Bondye ap voye yon grenn moun anplis, yon grenn bòs anplis. Ki bò nou te wè sa? Nan rèv. Èske legliz la avèk mwen? Ann gade kisa Labib di kounye a, paske Senyè a kontinye pale, li di konsa, Bondye avèti moun tou lè l voye maladi sou yo. Bon, se la m gen pwoblèm nan, e se la m ap chita pou nou ale. Bondye avèti moun tou lè l voye maladi sou yo. O, Senyè, non, m pa dakò sa, m pa konprann sa. Imajine w, imajine w, mwen se sèvitè Bondye, mwen se sèvant Bondye. Si Bondye gen yon bagay l ap di m, li pa ta ka se maladi pou l voye sou mwen. Kounye a, gen yon lòt bagay, gen yon lòt bagay, mon frè, ma sè. Ekrè pastè a toujou di konsa Bondye pa kreye maladi. Kòman Bib la fè di m konsa Bondye konn pale a moun lè l voye maladi sou yo? Kote l jwenn maladi a? Èske w avèk mwen aswè a legliz? Labib di konsa, Syèl la avèk tout sa k ladan l, tè a avèk tout sa k ladan l, anba tè a avèk tout sa k ladan l, yo apatyen avèk Letènèl dèza. Kounye a, Dye pa t kreye maladi. Dye pa t kreye mechanste. Dye pa t kreye lwiyan voye. Men pou repons a latè, vin gen maladi, vin genyen lwijan voye, vin gen tout yon ansanm de choz ki pa bon, enben kounye a yo menm tou, yo anba men Bondye, Bondye itilize yo tou lè l vle. Ou vle m eksplike w sa m ap eksplike w la? Pou m. pigaw li p ap fè w tounen avè w nan lespri demonyak yo ke nou t ap pale w pandan semèn nan. Jezi soti nan mòn nan, l al fè 40 jou, 40 nwit de priyè, de jèn. Pandan Jezi ap desann, li rankontre avèk le sèpan ansyen, le Satan, le dyab, le mantè. Kisa l di l? Li tante l pou l di l konsa, Monchè, mwen konnen aprè 40 jou sa w grangou anpil. Si w se pitit Bondye vre, tande wi, si w se pitit Bondye vre, òdone ke pen e ke wòch sa yo tounen pen. Ou ka fè sa. Ou kwè Bondye pa ta ka fè sa? Ou kwè Jezi pa ta ka fè sa? Wi, li ka fè l. Men piske se Satan ki mande l pou l fè l, li pa gen dwa fè l, paske fè li se obeyi avèk dyab la. Kite m di w sa, menm byen se pa tout byen pou w fè toutan. Ou avèk mwen aswè a legliz? Èske legliz la avèk mwen aswè a? Gen yon byen ou fè menm si se yon byen ou menm si se yon byen li ye, li lage w atè. Fòk ou fè rezistans. Men, kote bagay la pi lwen an, se nan twazyèm tantasyon an. Matye chapitre 4 vèsè 10, tcheke sa w ap jwenn li. Jezi di, Jezi kanpe, li di sèpan konsa, Retire-toi de moi. Oh. Nou pa pè Labib. M pa kwè manm legliz la di sa tou. Retire-toi, Satan. Defann li. Retire-toi, Satan, car il est écrit. Vwala, ann ale la a. Tande. Car il est écrit, quoi? Tu adoreras le Seigneur ton Dieu. Avèk kiyès Senyè an ap pale la ankò? Kisa l mande pou Satan fè? Kisa Satan ye ankò? Kisa Satan ye ankò, legliz? Kisa Jezi mande pou Satan fè? Adore Bondye. Yon vèsè w di chak jou. Men pou w gen konpreyansyon sou li, fò w pran jenou. Mesye yo fèk sot di w sa la. Depi semèn nan kòmanse a, se anpil rezistans madanm nan fè nan chofe li, li fè m desann anba yèswa. Fè tout semèn nan la, 2 semèn. M ap chèche yon bagay, chèche yon ti kal enspirasyon. E si m pa fè l, gen bagay mwen di w m pa t ap janm ka di w li. Kote m t ap jwenn li pou m di w? Depi m nan levanjil, depi m fèt wi, y ap resite pou mwen Matye 4 vèsè 10 wi. Men se pandan semèn nan la, Senyè ap montre m ke, gade, le mal anba men Bondye wi. Èske legliz la avè m aswè a? M pral fè w ale, le mal, Dye gouvène li, Dye kanpe l ap pale avèk Ezayi, li di Ezayi, gade, lwijan voye yo wè la a, se mwen k kreye yo. Oh Senyè, tu es un Dieu d'amour, kòman w fè kreye lwijan voye? Oh! Dye di Ezayi, mwen kreye lwijan voye yo pou yo kapab koresponn avèk lwijan voye parèy yo. Lè yon nèg ba w yon sabò nan lari a, Dye di al fè wout ou, à moi la vengeance. Yon nèg gade w ba w yon kout pye, pow! Avan yon rankont pa sèvitè sa, yo di li, pou di gen ki pi fè w pase l. Mezanmi oo, Bondye beni nou legliz. Ki kout pye pase sa? Nan gade eta ayisyen sa yo, pou di gen ki pi mal, jan w wè a gen ki pi lèd pase l wi, jan w wè l la. Kisa pou l fè? Kisa pou l fè? Letènèl di, al fè wout ou. A mwa la vanjans lan se pa ou k deklare l, se Lesenyè k deklare l. Senyè a di konsa, lè yo ba w kout pye, lè yo ba w kalòt, lè yo pase w nan betiz, enben ou mèt ale, ou pa gen men pou betiz, ou pa gen bouch pou betiz, ou pa gen men pou kout pwen, al fè wout ou, gen lwijan voye. Gen kèk lwijan voye ki pap janm konvèti non. L ap konvèti nan lè l, lè Bondye vle l. Gen nèg nan zòn nan ou pri ou pale avè l, ou zanmi li, li wè lavi ap pi rèd. Senyè, sa a pap chanje. Gade, Senyè a gon kalòt l ap fè nèg sa prepare pou moun k ap pèsekite w. Kou l fin bay moun nan kalòt la, l ap konvèti. Bondye beni w aswè a legliz. Gade, gade, chak jou m pran sa, mwen konprann Bondye yon ti kras pi byen, yon ti kras pi, gade non, yon ti kras pi avanse. Imajine w, Bondye voye Moyiz al pran pèp la ann Izrayèl, ann Ejip. Ki sa Bondye fè Farawon? Li prepare 10 plè pou li. Youn nan plè yo pa t dous non. E Dye se Dye damou li ye. Dye pa ta ka fè sa, men l fè li. Men, gon kote m bezwen montre w. Gon kote m bezwen al avè w, e ou pral sezi. Paske nan fòm ke m pral montre w li a la, se konsa Dye revele m li, m sezi, e m konnen w pral sezi. Ann fè yon koudèy byen rapid. Bon, fè yon koudèy. Men sa Senyè a di nan Nonb chapit 33 vèsè 55. Sa se yon prevwayans de sa ke m pral montre w la la. Kiyès ki jwenn li? Nonb chapit 33 vèsè 55. M pral voye w ale, men fò nou wè sa a la. Kiyès ki jwenn li? Men. Si nou pa mete moun ki rete nan peyi a deyò, sa ki ka rete yo pral ban nou gwo pwoblèm. Y ap tankou yon bayon ki tonbe nan je nou. Tande byen, si nou pa, tande, tande, si nou pa mete moun sa yo deyò, kite m di w sa aswè a, gen kèk movèzespri ou wè k ap fè wonn ou. Li montre w ke se movèzespri l ye. Li moutre w ke se demon l ye. Menm si w ta wè se yon cheri l ap an cheri w, lesyèl mande w aswè a pou w pran desizyon, pou w leve kanpe, pou w di gade Satan ledyab, gade movèzespri, ke w te nan fanmi mwen, ke w te konn itilize manman mwen, ke w te konn itilize papa mwen, ke w itilize frè m yo, menm si w ba yo machin, menm si w ba yo bèl kay, mwen menm mwen fin konnen w, mwen p ap sèvi w, Labib mande m apati de jodi a pou m di w konsa, mete w deyò. Gen moun k ap mache, l santi movèzespri ap sekwe l wi. Labib di konsa, mete l deyò. Li di, si w pa mete l deyò jodi a, demen si Dye vle l ap tounen on pay ki tonbe nan je w. Fò di gen moun la ki pase nan fenomèn sa deja pou pay tonbe nan yo. Bondye beni w wi legliz. M pa konn si gen moun la, sa rive m deja mwen menm. Pay tonbe nan je m deja, m konn sa sa vle di. Gon lòt, e poko fini non, kontinye pou wè kisa l di ankò. Tande wi, osinon tankou pikan k ap pike w nan tout kò w. Yo pral tounen yon tizon pou nou lè n ap fin tabli nan peyi. Bon, bon, ann rete la, ann fini. Twazyèm bagay, si ou pa mete yo deyò, yo pral tankou yon tizon. Ou konn sa k rele tizon an? Li gen plizyè fòm, m ap pran youn. Gen moun yo ki konn gen dan, men youn nan dan yo kase. E li kase, l ap fè l mal, men li la nan jansiv la. Chak sa l ap manje, tizon an vini. Bondye beni w. Imajine w, l ap manje bannann nan, tizon an vini. E li pa menm bezwen pase sou li non, depi manje a pral rantre, depi l sekwe l sèlman, pwoblèm. M poko gen tizon, men m wè moun ki gen tizon, m pa mande Bondye tou pou m gen tizon. Bondye beni w aswè a. Èske legliz la avèk mwen jiskaprezan? Èske legliz avèk mwen? Ban m wè si, ban m wè si m a kontinye pou m tèmine. Enben, kounye a la, movèzespri yo, ann al gade pou n wè anba kiyès yo ye, kiyès ki kòmande yo. Satan ledyab, le pè di mansonj, le pè dè movèzespri, li te bezwen ale kote Jòb pou l tante Jòb sa k pale la a. Mouche oblije pran nechèl li, li monte anlè a, l al kote Bondye pou di Bondye, m mande w pèmisyon pou m atake Jòb. Èske w avèk mwen? Dye di konsa, m konte sou Jòb. Ou mèt al atake l, atansyon nanm ni. Pa movèzespri yo, wi. L al kot Bondye pou l mande Bondye pèmisyon. Bondye kounye a di l wi. Mezanmi, tande bagay la byen wi. Bondye òdone movèzespri a pou l di l wi. Kounye a, m pral poze yon kesyon, legliz. Sa mèt Satan ledyab? Bondye beni w aswè a, legliz. Sa mèt Satan ledyab? Pou Bondye, pa pwofèt di sa. Si pa pou Bondye, sa k mèt li? Ann ale, si pa pou bon, e Satan li deja, monchè. Ret la, lè yon manman, e imajine w, yon manman trè sosyal, li trè espirityèl, li fè 3, 5, 10 pitit, youn ladan yo se yon vòlò, sa mèt pitit la? Y ap pote l vini chak jou pou di men yo bare l la a. Sa mèt li? Manman an moun saj, moun saj. Papa l moun de byen, li te ka fè a evèk, li te ka fè gade chèf chèf katye nan zòn nan pou tèlman l serye. Men l gen yon pitit. Èske w avèk mwen aswè a legliz? Èske legliz avèk mwen aswè a? Kounye a, ban m montre w yon bagay. Jezi di Satan, retire kò w. O, o, apa w di l tou? Retire kò w. Paske men sa ki ekri nan Bib la, se pou w mete ajenou pou w adore Papa w, ki Papa m tou. Tande, e gade, tcheke pou wè. Bondye beni w, legliz. Satan ledyab, se pa pou granmesi, nan Jid, vèsè 9, konsa, y ap eksplike kote ke akanj lan, l ap pale, ou konprann, l ap pale kont Satan ledyab. Kisa l di? Bondye va regle avè w, papa w va regle avè w, mwen pa t di w anyen de betiz, men papa w va regle avè w. Ou menm ki gen yon movè espri k ap toumante w maten, midi, swa, ou konn mèt li aswè a, tande. Èske w avèk mwen aswè a? Ou pa bezwen al kay ougan, ou pa bezwen rele manman, ou pa bezwen rele papa, ou konn mèt movèzespri a, mèt li rele Letènèl dèzame, se pou li li ye. E si yon moun ka konfime m, Satan Ledyab se pa pou Bondye li ye, montre m. E jan de levanjil sa yo, ou bezwen chita dans la prière, dans le jeûne, pou Senyè a montre w yo. Yo pa jwèt. E lè w fin preche yo, yo ka ba w pwoblèm. Bondye m nan avè w aswè a. Ou rive konn papa Satan? Ou rive konn lè l fè w yon bagay kote pou ale pou li? Ou rive konn kazèn pou al pou dyab? L ap take w. Ban m montre w sa m di w la. An nou li nan 1 Samyèl chapit 16, vèsè 15, 16. Alelouya. Nou pral wè si n a tèmine la a. M santi m ta ret la pou 2 zè di maten. E m di Senyè a mèsi, m fè tout semèn nan. Men vwa m. Senyè a fè m gras sa a paske l vle pwogram nan pase. Kiyès ki jwenn li? Li pou mwen. Moun k ap sèvi Sayil yo di l konsa. Moun Sayil yo di Sayil konsa. Gade! Gade, monchè. Ou konnen Seyè a voye yon move lespri sou ou. Tande, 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 tande. Èske w konnen Sayil, Senyè a? Mezanmi, tande, tande yon koze, wi. Èske w konnen Senyè a voye sou ou? Kisa? M retire kò m. Non, mwen menm m retire kò m. Paske yo toujou di m konsa, Senyè a voye benediksyon, Senyè a voye gras, Senyè a voye pitit, Senyè a voye travay, Senyè a voye maryaj. Men la a, yo di m konsa, otè a di, Senyè a voye kisa? Yon movèzespri. Sa mèt movèzespri yo? Se vre se movèzespri ou ye, ou bay pitit mwen yo pwoblèm. Misye fidèl avè m, mwen òdone w deplase sou li. Men misye enfidèl avèk mwen, m mande w pou frape l. 4. Imajine w, manman ki la yo, papa ki la yo, fè yon ti leve men m wè. Manman, papa, moun ki gen moun, timoun nan men w responsab. Ok, m pral mèt desann non. Gen anpil manman, anpil papa la. Timoun sa ke w genyen an, èske anndan kay la gen pafwa ata rigwaz gen nan kay la, pa vre? Di m wi ou non. Menm rigwaz gen nan kay la. Èske rigwaz se yon bon bagay anndan kay la oubyen kòman sa ye oubyen yon move bagay? Rigwaz la se yon move bagay. E poukisa yon manman oblije achte yon move bagay pou pitit li? Konprann lavi w, ou ka konprann Bondye.